Dyeve. E yo gad tèt dwat. E fò m jwenn zanmi m nan kote l ye a m ap jwenn li. E tonnè kraze m mwen menm Ti Andre pa definiti. M pa ka pa jwenn li Ayiti. Demen si Dye vle Leyogàn tèt dwat! Fòkè! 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 Fòkè pa la. Fòkè pa la! M pa ka rete san m pa wè Layite. Pou bèl moman mwen avèk Layite pase, pou mizè nou pase ansanm, Layite Leyogàn, m pa pase mizè a kay ankò. Si Ifokè vle rete, la rete. Kòm mwen pa wè Amonbyen, mwen pa wè Elifa, m pa wè youn nan nèg yo, mwen menm, Ti Andre, pa definiti, mwen prale Leyogàn, m al chèche Layite. Je ne mourra pas, je vivra, et je racontera les œuvres de l'Éternel. Car l'Éternel m'a branché, mais il ne la livré pas à la mort. Alléluia. Antanke sèvant de Letènèl, antanke yon misyonè k ap preche la bòn nouvèl. Prale, m pap ka rete. Koute! Alelouya! Avan m ale, fò m chante pou Bondye tande sèvant li k ap chante. Oh Seigneur, gracias por tu no. Gracias por te queda. Gracias por te quedamos. Aleluya. Yo tengo me lamas. Gade forte wili fili gade manik shinda. Yo tengo de shuli mada de kuli fili mining down forte wili gade down. Aris. Taparis. La m santi gen démon nan kay la. M santi gen démon. Arias. Li gade fòte wi li gade daw. I really want the fòte wi li gade daw. I tu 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 now. Mwen menm sèvant Bondye sou li gade daw. Mwen pral kay la yi ting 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 now. Pandan m rive kay la you ting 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 now. Se pou Jesus Christ voye la you ting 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 now. Vin jwenn wa you you ting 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 now. Pou m resevwa l nan non God God God. Ay! Arias! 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 Ta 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 ta! Ah! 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 Ay! La you ting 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 now. I will for will gade now. Ay ta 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 ta! Mwen sonje la you ting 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 now twòp. Mwen pa ka ret ting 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 now. San m pa wi ting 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 now li. Mwen pral lè yo ting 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 now. Gad ting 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 now. Alelouya. Yes! Ta ta ta! Ah! Ya! Ya! Alelouya! Alelouya! M pa ka konprann bagay sa. Pou Dakenlove pa pè pou l kite kay manman l, pou l al rete nan kay poukont li, jis pou l ka pi lib. Oh, bagay sa pa fè m byen non. Antouka, m pral vole la. M pral fè moral li wi. Paske m pi gran pase l, fò m ka ba l yon konsèy. Si w ka di a yon moun ou pa ka ba l yon konsèy, li pa bon. Kite kay manman l, poutèt manman l ap pale l! Pou l al afème kay li pou l rete, li pa menm di m sa menm. Li konnen m p ap dakò avè l. Dakenlove! Oh oh, men. Ma chérie, kòman sa va? Gade yon moun, Lova. Hey, sa k gen la? Pitit, gade dèyè a pran yon chèz vin chita. Oh oh, dat m ap tann ou la. Pa di m. Pitit, gade gwosè Lova, mesye. Se pa sa, pitit. Strès, wi, m ap di strès fè moun bon. Kòman w ye, pitit? Kòmsi. Non, ma chère. Sa w ap bwè a fò w ban m ti gout ladan l. Ah, e strès. Konsa w ap ouvè? Ah, e pa sa, strès. Non, ann pale pawòl serye. Kòmsi, Darken, sa m tande a se vre? Kisa l ye la? M tande w lakay ou. Kounye a kot manman w? Manman m lakay li, tout moun granmoun. Sa vle di e granmoun ou ye, Darken? Gade w zen. Sa w ap di konsa a? Konsa w lage l, tout moun lakay yo? Sa vle di w kite kay granmoun nan lòt bò a, ou vin chita la a pou kont ou la, ou santi w alèz? Sa vle di mwen pou m te dòmi nan pye kabann granmoun nan toutan? Men se yon timoun ou ye, lè sa w ta sipoze lekòl. Mwen ki te mete w chita, m te di w m timoun. Bon, sa se ou menm, konpòtman w m konnen, men nan laj ou, m konnen se yon timoun ou ye. Ou ta sipoze kay manman w pou manman w ap ba w konsèy. Lavi a pa fasil non. Non, non, non. Mwen p ap tounen. Pase an li asire. Deja avyon mwen dekole. E pase tout mwen p ap tounen. Lova pitit ban m bòzè. M gon lepè nan men m la. Ti granmoun nan, li gen kòb. Li vle ban m tout sa m bezwen. Okontrè, m tèlman gen tan manje lajan l, se li menm k anfèmen kay sa pou mwen. Li gen kòb, li gen, anfèt, granmoun sa a, pa gen sa m bezwen l p ap ban mwen. Li sanble yon bon jòkma. M bezwen ou ban m yon mwayen pou m ka kale tèt li pi byen. Ok. Ou sot di yon bagay la m apresye wi, m pi gran pase w. Si ke m pi gran pase w, ou aksepte pou zanmi m e m aksepte pou m zanmi w, fò w aksepte m ka ba w yon konsèy. Si ke w ka mande m konsèy antanke pli grand, se paske w konnen m ka ba ou l. Ou sot di m konsa ou bezwen yon estrateji pou w ka jwenn plis kòb, pa vre? Egzakteman. Mwen menm, sensèman m ap di w, eksperyans sa a m pa fè l. M pa konn kòman m pral di w. Konsèy mwen ka ba ou, se rete avèk mennaj ou. Afè w ap di m ou bezwen koupe pòch granmoun nan, ou pa konn kisa l te fè. Yo konn dyab tou wi. Yo gen dwa konn ap fè w manje lajan yo lè fini, lè w bezwen, lè w ta bezwen kite l. Asireman ou pa bezwen l pou fè vi w. Se mennaj ou a ou bezwen. Yon granmoun tou santi fò. Vwala. Anben ou ka tou kloure wi. Ou gen dwa bezwen sòti ou pa ka sòti wi. Sa l konnen an m konnen l tou. Cheri, bon ou manje lajan l. Antouka, m pa vle l. M pa wè l konsa mwen menm. Alò m pa pase w yon lòd, selon mwen menm m pa wè l konsa. Antanke zanmi w se konsèy sa m ka ba w. Yon ti jèn fi, poukisa w pa kontinye avèk etid ou, w aprann yon pwofesyon. Lè sa a w ap mèt tèt ou, w ap fè kòb. W ap bezwen kòb gason an tou. W ap fè 50 goud, gason an ap ba w 100 goud, lè sa a gason an ap respekte w. Men, gaz la se li, alimèt la se li, li p ap respekte w. Ou vin chita la, l ap pote kòb ba ou, l ap achte manje pote ba ou, asireman l p ap menm kite w al fè manje. E pa sa. Rete la, fè ti granmoun, fè matche sal estè, ou genlè konnen w ap mouri kite byen pou lafanmi. Pa met ti tèt rad sou w, gade lè w soti devan lari a, pou fè mesye yo bliye kiyès ki te manman yo. Pran pòz ti granmoun ou, m p ap di w anyen. Antouka cheri, m ap di w yon bagay, ou wè moun ki zanmi w lan, se moun k ap mete w nan bon chemen. E pa moun k ap di w sa k ap fè w plezi a, sa w anvi tande a. Mwen menm antanke zanmi w, mwen di w sa k ap bon pou ou a. Si w vle kenbe l, kenbe l. Konsèy mwen pou ou, retounen kay manman w, kontinye avèk etid ou. W ap aprann yon bèl metye, demen si w ap fè kòb, w ap marye, li l ap travay tou, lè sa a n ap gen bon kòb. Kounya la m wè, m mande w konsèy, m wè e preche w ap preche. Men pa sa m te mande w non, ou wè jan m ye a? M enchanjab. M p ap chanje ditou. Ok, c'est ma façon d'être. Anyen pa ka chanje m. M ap rete wè jan w wè m ye a. Pa imite m. W ap wè si l ap bon pou ou. Antouka sista, sa w wè m di w yo, mwen m te ka di w, m pa ka di w plis ke sa. Antoulèka, ou pale twòp la. Antoulèka, m te kontan wè w wi. Wi. Antouka, nou pa byen fache pou sa la. Antoulèka, m pa renmen konsèy ou yo ditou. Ale non, m pa rive non. Li vini la, m panse ke yon bagay serye li ta pral di m gad mache l lòt bò. Alelouya! Gen moun k ap tande m nan zòn nan. Jodi a, se mwen menm k ap pale, demen se yon lòt. Jodi a, m prale, nou gen dwa pa rewè m nan Akayè ankò. Yon sèl bagay m ap di nou, Medam Akayè yo, kite bouzen.